Ebyen, maten an, gon bèl vèsè m ta renmen pataje avèk ou, ke nou jwenn nan Ezayi chapit 46. N ap kòmanse depi nan vèsè 3 pou rive nan 5. Vèsè sa a se pou tout moun ki vle fè nofraj sou wout la, tout moun ki vle bese lèbra, ki vle rekile, tout moun ke petèt Bondye fè yon silans nan vi yo e ke yo panse ke Bondye se abandone l abandone yo. Vèsè sa a se pou yo maten an. Ezayi 46, vèsè 3 a 5, ki pale nou de la responsabilité de Dieu et sa fidélité. Vèsè sa a pale nou an gwo de sa responsabilite Bondye, kòm Bondye, kòm souveren, e fidelite l. Sètadi, Bondye, li pa gen onb de varyasyon lakay li. Non. Se li menm sèlman. Lè l di yon bagay, li kanpe dèyè l. Lè l di yon bagay, li p ap chanje davi. Non, li p ap chanje davi. Li se Bondye. E dayè, li di, J'agirai, qui s'y opposera? Donk, maten an, vèsè sa a se pou tout zanmi sa yo. Petèt, Bondye ap pase yon kote ansanm avèk yo, epi yo panse se abandone Bondye abandone yo. Maten an, m ta renmen w pran san w pou w li tèks sa a e ekri l. Ezayi 46, vèsè 3 a 5. Ban m fè yon ti li pou ou nan vèsyon Bib pa m nan. Li di, Écoutez-moi, famille de Jacob, vous tous qui restez de la communauté d'Israël. Je me suis chargé de vous depuis le ventre de votre mère. Je vous ai porté dès avant votre naissance. Jusqu'à votre vieillesse, je serai le même. Jusqu'à vos cheveux blancs, je vous soutiendrai, comme je l'ai déjà fait. Je veux encore vous porter, vous soutenir et vous préserver. Ésaïe chapitre 46, kòmanse nan vèsè 3 pou fini nan 5. Ésaïe 46. Kòmanse nan vèsè 3, li di, Écoutez-moi, famille de Jacob, vous tous qui restez de la communauté d'Israël, je me suis chargé de vous depuis le ventre de votre mère. Je vous ai porté dès avant votre naissance. Alléluia. Jusqu'à votre vieillesse, je serai le même. Jusqu'à vos cheveux blancs, je vous soutiendrai. Comme je l'ai déjà fait. Je veux encore, je veux encore vous porter, vous soutenir, vous préserver. Ésaïe, chapitre 46, le verset 3 à 5. M ap reprann li yon twazyèm fwa pou ou. Écoutez, famille de Jacob, vous tous qui restez de la communauté d'Israël, je me suis chargé de vous depuis le ventre de votre mère. Je vous ai porté dès avant votre naissance jusqu'à votre vieillesse, jusqu'à vos cheveux blancs, je vous soutiendrai comme je l'ai déjà fait. Je veux encore vous porter, vous soutenir et vous préserver. Parole du Seigneur. Ésaïe chapitre 46, verset 3, 5. Pawòl sa se pou ou maten an. Se pou ou menm. Ou menm ki sou wout la e ke ou santi w afebli, ou vle renonse, ou vle bese lèbra, ou vle dekouraje. Pawòl sa yo se pou ou. Ou menm ki petèt doute de la fidélité de Dieu. Wi, sa ka rive, se imen w ye. Ou ka sou wout lan, sousi lavi tèlman kouvri w, se kòmsi ou pa wè ki kote w pral pase. Ou vle dekouraje. Sa ka rive, wi. Sa ka rive. Sa ka rive. Ebyen, maten an, pawòl sa yo se pou ou. Ezayi 46, kòmanse nan vèsè 3 rive nan 5. M espere ke ou ankadre l nan Bib pa w la. Paske se yon pwomès ke Bondye fè w, menm jan l te itilize pwofèt Ezayi pou te pale avèk kominote Izrayèl la ki te sòti pou yo lage kò yo nan idolatri akoz yo te panse ke Bondye bliye yo. Yo te panse ke Bondye pa fè ka de yo ankò. Yo te panse ke Bondye chanje davi, Bondye pa kenbe pwomès li ankò. Ebyen, yo te deside degaje yo pou yo wè èske sa pa ta ka mache pou yo, sa pa ta ka chanje pou yo. Tout kòm maten an, gen moun, lefètke Lesenyè fè yon silans nan vi l, lefètke, ebyen, li pa wè kote l prale, se kòmsi li anvi al frape nan lòt pòt. Se kòmsi li anvi tcheke nan lòt direksyon. Ebyen, maten an, pawòl sa se pou ou. Lesenyè vle di w ke ou menm, wi ou menm, depi lè w te nan vant manman w, lòske w potko menm fèt, li te kòmanse travay pou ou. Li te pran w an chaj depi nan vant manman w. Li te kòmanse fè pwovizyon pou ou. Pa konsekan, li pa dakò ke w enkyete w pou kwakseswa. Oh, li pa dakò. Non, li pa dakò. Li pa dakò, poukisa? Paske avan menm ke w te fèt, gon plan li te desine pou vi w. Avan menm ke w te fèt, li menm antanke pè, li gen de pwovizyon ke li te fè. Gen de pwovizyon ke li te fè pou ou. Li pa dakò w ap pede kriye, li pa dakò w ap pede plenyen, li pa dakò. M pa konn si w li tèks sa deja. Nan Filipyen chapitre 4 vèsè 6, kote sèvitè apot Pòl l ap egzòte lè kretyen de Filip, l ap di yo ke yo pa gen dwa enkyete yo pou anyen, men an tout choz pou yo fè konn bezwen yo a Bondye. Paske se Bondye ki sous la, se Bondye ki gen tout pwovizyon vi yo. Yo pa t gen dwa enkyete yo. Tout kòm maten an, ou pa dwe enkyete w paske w pa wè ki kote w prale, paske w pa wè, ebyen, ki kote w ap met pye w, ou pa wè kote sa pral chanje pou ou, ou pa wè ki kote w pral pase pou jwenn yon solisyon, epoutan sa se ou menm. Men fò w pa rezime Bondye a ou menm non, piske w pa wè kote w prale, ou panse Bondye li menm li pa wè ki kote l prale tou? Piske w pa wè solisyon, ou panse ke Bondye pa wè solisyon? Ou poko li Ezayi 55 ki di, Vos voies ne sont pas mes voies, vos pensées ne sont pas mes pensées? Maten an, m konseye w met jenou w atè, w priye, w mande Bondye padon paske w enkyete twòp. A chak fwa w enkyete, se kòmsi w di Bondye li pa fidèl, Bondye pa fè l vre. Se kòmsi w di Bondye kote w pral pase pou w fè sa a. Chak fwa w enkyete, wi. E menm le Senyè Jezikri, nan Matye chapitre 6, le vèsè 25 a 27, l ap egzòte disip yo, li di yo, Kiyès nan nou, nan sousi lavi l yo, ki kapab ajoute yon koude nan vi l? Li di, Pa enkyete nou pou anyen. Mwen, m pa ka konprann kòman dèzòm, dè sèvant de Dye, dè sèvitè de Dye, k ap pede viv nan enkyetid. Sètadi, y ap aranje yo, yo poko wè ki kote, ebyen, kòman demen yo ap ye. Donk, yo prè a tou pou asire demen yo. Men gon bagay ke m konstate, se ke moun k ap mache avèk Lesenyè, moun ke Bondye ap kondwi, moun ke Bondye ap fè wout avèk yo, moun ki kite men yo nan men Bondye, m pa janm wè yo enkyete yo vrèman non pou demen yo. Paske demen yo pa pou yo. Se sa Lesenyè di nou wi. A chak jou sifi sa pèn. Demen yo pa pou yo. Pa enkyete nou pou sa ke n ap bezwen demen. Demen pa pou nou. Demen se pou Bondye li ye. Avan ke w te fèt, Bondye gen yon plan, gen de pwovizyon ke l te fè. Se sa k fè ke w pa ka dakò pou kite Lesenyè, w pa ka dakò pou vire do w pou al chèche vye bagay dan lemond pou satisfè w. Se kòmsi w di Bondye pa genyen yo. Kisa Bondye pa genyen? Bondye k kreye syèl la avèk tè a. Pa gen anyen l pa ka fè, pa gen anyen l pa gen lakay li. Maten an, m espere ke ou menm ki t ap pede enkyete w, ou menm ki t ap pede kriye, ou menm ki t ap pede plenyen, e menm dèfwa ki vle repwoche Bondye, m espere ke w mande Bondye padon. Enhen, ou mande Bondye padon. Mande Bondye gras. M espere sa, wi. M espere ke w mande Bondye gras. Paske a chak fwa ke ou wè ènmi an mete enkyetid nan lespri w, li mete dout vizavi de Dye. On gran Bondye konsa w ap doute, w ap doute, li di w l ap fè on bagay pou ou, ou la ou menm, w ap pede di nan lespri w ki kote sa pral fèt, ki kote sa pral pase, sanble Bondye bliye. Bondye kreye syèl la avèk tè a, wi. M pa konprann sa. Bondye di w l ap fè on bagay, ou pa gen pou gade tan yo ni sikonstans yo. Ou gen pou sèlman kwè nan sa Lesenyè di w l ap fè a. Dayè, Bondye ban nou egzanp, wi. Bondye ban nou egzanp. Lè n ap pale w de la responsabilité de Dieu vis-à-vis de mwen menm avèk ou, ki se pitit li, li ban nou egzanp. Tout fanmi ki se fanmi avize, avan yo fè yon timoun, m pa konn si w remake kisa yo fè, yo fè yon bidjè pou timoun nan. Yo menm ouvri dè kont bankè. Yo di bon, timoun nan ap fèt, men nan ki lekòl nou pral mete l, men kisa n ap bezwen pou li, e men ki estrikti n ap ba li. Tout fanmi avize, se konsa yo fè l wi. E gen de fanmi menm ki travay, ki travay, ki travay, ki kite pou pitit yo. Alò ou panse ke si isi ba, fanmi yo reyaji konsa, e mwen menm avèk ou ki se pitit Bondye, ou panse ke Bondye t ap ban nou posiblite pou nou fèt san ke l pa gen pwovizyon l te fè pou nou? Ou panse sa? Ou panse ke moun isi ba pi saj pase Bondye? E pa vre. E pa vre. Bondye pi saj. Menm jan w wè isi ba de fanmi yo planifye vi pitit yo, yo fè byen pou pitit yo, yo kite byen pou pitit yo, se konsa Bondye ye pou ou. Pa janm bliye sa. Ou menm ki se pitit Bondye. Pa janm bliye sa. Jan w wè de grand fanmi isi ba yo planifye avni pitit yo, se konsa Bondye planifye avni w. Pa kouri, pa pran presyon nan men dyab, pa pran presyon nan men sikonstans, nan men pwoblèm lavi, fè w kouri al lwen Bondye. E pa vre. Bondye fè pwovizyon pou ou, l prepare avni w deja. Ou sèlman bezwen ret nan pye l. Se sa k pi enpòtan. Rete nan pye l sèlman. Alelouya. Rete nan pye l sèlman. Nan pye l pou rete sèlman. Fè de li pi bon zanmi w. Mande l prezans ou chak jou nan vi ou. Epi w ap wè ki kado l gen pou ou. W ap wè kisa li te destine pou vi ou. W ap wè. M di w sa, w ap wè. Wi, w ap wè. Maten an, m espere ke w ap sispann kriye. Maten an, m espere ke w ap sispann enkyete w pou demen w. Paske a chak fwa w enkyete w, peche. Labib di nou pa dwe enkyete nou pou anyen. Tout bezwen nou yo, nou dwe fè Bondye konnen yo. E Lesenyè Jezikri, li egzòte nou, li di nou, enkyetid nou yo pa ka fè anyen pou nou. A chak jou sifi sa pèn. Demen w pa pou ou. Si se ou k mèt lavi w, se nòmal pou w enkyete w pou demen. Mwen, m gen de fanmi ke m konnen, ke m konstate, m swiv yo de prè, m wè ke se de moun yo ki tèlman sousye pou pitit yo, tèlman sousye pou demen pitit yo, demen pa yo tou. Gen de bagay yo konn fè ki menm konn voye yo lwen Bondye. Ban m eksplike w. Kòman w konprann ou ta pou yon fanmi, oubyen ou ta pou yon pè de fanmi, oubyen yon mè de fanmi, m pa konnen, pa sousi pou pitit li, li vin egoyis. Sètadi, li pa wè lòt moun ki bò kote l yo. Li pa wè lòt moun ki bò kote l yo. Li vin egoyis. Se kòmsi se li menm ak pitit li sèlman ki sou latè. Pa gen lòt moun ankò. M pa konn si w konprann. Oubyen pou vi pa l, li wè demen l sèlman, li pa wè demen lòt moun. Li vin egoyis. Sètadi l gen yon demen l ap prepare, gen yon kòb l ap sanble pou lè move jou yo vini. Pa egzanp, yo konn pale w de lè moun nan an retrèt, lè l pran retrèt. Gen de fon de retrèt l ap prepare. Fò n trè pridan, wi, pou nou pa egoyis, pou nou pa ava. Paske demen nou, se nan men Bondye l ye, wi. E gon bagay m konstate, tout moun ou wè ki vin egoyis nan sanble fon pou demen l, ki vin chich nan sanble fon pou demen l, ki di nan sanble fon pou demen l, ou konn wè ke l di w fon sa a, se si gon ka dijans, sètadi si gon aksidan, si gon lopital, pou m gentan pran pou m ale. Mwen menm ou konn sa m fè? M priye, m di Seyè, lopital mwen nan men w, aksidan nan men w, tout bagay nèt nan men w. Depi ou ban m posiblite yo, m ap mete yo a la dispozisyon de tout moun ki bezwen, ki vle. M pa gen pwoblèm si w di m kolekte. Men m pa kolekte pou mwen menm pèsonèlman. M kolekte pou sila yo ki dan le bezwen. Enhen. Epi w konn wè vi moun sa yo, yo pa pase nenpòt kòman non. Bondye toujou asiste yo. Vye aksidan pa pou yo non. Vye maladi pa pou yo non. Ou konn poukisa? Yo te remèt vye jou yo nan men Lesenyè, jan l mande sa nan Ezayi 46 la. Li di kisa? Depi lè w t ap fèt, ou te nan vant manman w, m te kòmanse travay pou ou, m te kòmanse pran w an chaj. E l di m ap fè l pandan tout vi w nèt jiskaske cheve w vin blan nan vyeyès ou, Bondye ap soutni w. M espere ke maten an ou pa dekouraje, m espere ke maten an ou pran fòs ou, ou pa enkyete w pou demen w, ou pa enkyete w pou sa Bondye di w l ap fè pou ou e ke w pa wè ki kote l ap pase. Dayè, jan w wè a se pa konsa Bondye wè. M espere ke maten w ap pran fòs ou paske Bondye li se yon pè responsab. Wi, li se yon pè ki responsab. Sispann plenyen, sispann rakonte moun afè w, sispann chèche èd moun, men konfye w nan Bondye. Chèche jwenn sa Bondye kite pou ou, epi Bondye ap ba w adrès pou w al chèche yo, kote l depoze yo pou ou deja, avan menm ke w te fèt. L a di w al nan tèl adrès, al chèche tèl bagay, al nan tèl kote, al chèche tèl bagay, al nan tèl travay, fè yon bon bout tan l ap travay. Se adrès yo ye wi. Bondye kite tout pou ou deja. Al mande Bondye adrès yo. Ke Bondye beni w maten an.